Nou guys, mwen anpil moun renmen lè m pale sou videyo yo, lè videyo pi long, but m ap ba nou videyo 9 minit. Kòm TikTok ta aksepte 10 minit, m ap ba nou 9 minit, ok? Nou pral fè ti manje byen rapid. Sa se bon piman pike, pwawo mwen, piman dous, ten, pèsi, kokoye. M konn use sa, but m ap graje kokoye jodi a, m gen bètrav m pral bouyi. Mwen gen bè sa mwen use pou lè m ap fè manje, ti epis pou m gentan byen prepare, ok? E sa se tout engredyan n ap bezwen. Sèl, pwav mwen use Dash. Mwen gen ti pwav an poud. E m gen pou m di nou kisa k fè m pa use sazon ankò, ok? So sa se lwil pure l'huile d'olive. Epi mwen genyen pwa sa ki rele butter beans. Sa yo rele pwa toast Ayiti an, but li tankou li, sa tankou li byen rèk. Li bon anpil, li bon nan diri, ok? Sa se pwason ki trè piti, mwen pral kouri rapid fè yon ti manje avè nou, ok? M pral blende kokoye pou m pran bon ji an. Sa se djondjon, ok, djondjon ki sot Ayiti. So, m pral griye djondjon an, lè m fin griye l, m ap blende l, epi m ap koule l pou m pran ji an. Sa se yon ti dam Ayiti ki te di m fè sa, li di m griye djondjon an, apre sa blende l, paske m te konn just blende l. Pa bliye m di nou konsa, nou aprann toutan, nou aprann a tout laj, ok? So, gade sa l di mwen fè l, e vwala. Se mwen ki te graje, ki te blende kokoye, m ap koule l, pou m pran bon ji kokoye a, m ka prepare diri mwen an. Lè w fè manje konsa, manje a gon gou Ayiti. Li gon gou lanmou. Li gon gou cheri ann ale. Mwen, fanm pafen an, mwen renmen gade l, dam sa vin pafen timoun, oh my God. Se a felisite. Prezantasyon yo. Epi, yo sèlman pafen yo santi bon, epi prezantasyon yo se yon lòt bagay, mezanmi. Nenpòt kote m fè videyo sou paj mwen an, m fè duo avè l. Ya. Nenpòt pafen ou bezwen, w ap jwenn li nan men l. Ok? Oh, My Smell, yeah. Yo gen yon website yo ki rele My Smell, ok? So, sa se mwen k ap lave pwa timoun. Epi m pral mete pwa sote. M ap mete pwa sote. Yes, timoun, te gen moun ki te nan pòt lan. Kounye a la, m pral mete sèl ladan, tout ti Dash, ti pwav, tout bon engredyan nou konnen m toujou mete lè m ap fè diri m yo, paske nou konnen m pa manje magi, pa vre? Epi m te vin pa manje sazon ankò. M gen pou m di nou poukisa, ok? Epi li gen yon engredyan ladan ki vrèman toksik. Menm si li pa gen MSG, but li gen yon lòt engredyan ki vrèman toksik pou kò sa, se Dash. Dash la li salt free, epi li no MSG. Li pa gen anyen ki pral ba w pwoblèm ladan pou sante w, ok? So, m ap kite pwa byen, byen sote, I mean, byen fri, epi pou m mete, pou m toufe l ak kokoye an avèk yon ti dlo pou l ka byen kuit, epi m ka mete dlo diri an, ok? Premye videyo long m ap ba nou nan ane a. Nou ka pa janm jwenn yon videyo long konsa ankò. Sa se ji kokoye a m te graje an, m ap mete ladan, m te blende a, I mean. M ap kite pwa a kuit pou l toufe avèk kokoye a. Lè w dekouvri w ap wè l fè yon ti krèm, l ap byen kuit, lè sa w ap konnen l kuit. Epi, m pral kite l byen bouyi paske w pa sipoze fè diri an pou l gen gou kokoye an fò ladan. Kokoye an, si l pa kuit, konsa tou li gou lè w fè manje avè l konsa tou, si w pa konn kijan pou fè l byen kuit nan pwa a, l ap fè diri a san gou. Kounye a la, m ap mete dlo djondjon an, paske kokoye m nan fin kuit, li byen bouyi. Epi m mete ten, pèsi, piman pike, epi m pike, mete fèy lorye, m ap mete la, m pike piman dous, m pike jiwòf ladan, m mete la ki ban manje bon gou, epi yon lòt piman pike. Epi m pral mete, m te gentan mete tout engredyan, tout nan lòt, nan dlo an deja. Lè pwa a t ap fri. So, sa se diri basmati, se yon diri ki bon pou sik. Li vrèman, vrèman bon. Si w se yon moun ki fè dyablèt, sa se best diri pou manje. Nou wè ti grenn li? So, kounye a la, m pral lave li la. Mwen menm, menm si yo di pa lave diri, m toujou lave diri m, paske pa bliye, kote diri an pase a, li pase nan yon pakèt aparèy, pakèt bagay. Yeah, fò m lave l. Kounye a dlo mwen bouyi, m pral depoze diri mwen ladan. M pral mete diri an ladan timoun. Ok? Epi, just fè yon ti vire lejèman, paske diri pa mande pou ap pede bwase, li pa ni mayi moulen ni pitimi. So, m ap just vire li lejèman, epi M kite li kuit pou kò l. Kounye a la, m pral prepare sòs pwason an, timoun. Sa se extra virgin pure l'huile d'olive, mezanmi. Ane a kòmanse, kòmanse achte. Si nou bezwen fè yon lis pou nou bagay ki an sante, pou nou fè manje, lwil, epis, tou sa, diri. Mete yon kòmantè anba epi di m sa m ap fè l pou nou. Sa se yon ti ragou. M pa use pat tomat ki nan kenn yo. Se yon ti ragou òganik. Mete yon ti ten pèsi. M ap kite ti ragou a byen fri. M ap mete pwason. Pwason an pran bèl koulè. M fè pwason an pran koulè menm jan lè m ap fè yon vyann pran koulè. Ok? So, yes, shake li. Ou konnen pwason ki jan l ye. So, lè l fin pran bèl koulè l, medam, m ap pran yon ti dlo cho ki te bouyi. M nan kaswòl mwen, m ap vide, m fè sòs lan. Sa se diri an ki fin seche la. Lè m di w m renmen pwa sa, timoun, si nou poko eseye l, ou, pwa sa gou. Le pli souvan lè w fè lasòs pwason, se koupe dwèt. Sa se papye mwen konn bake, mwen toufe manje avè l tou, ki yon ti jan pi healthy. Pase papye, pase aliminyòm nan. Pase aliminyòm nan gen yon toksik li lage nan manje a, ki pa bon pou sante w. Sa se papye yo fèt pou bake menm. So, pwason pran bèl ti koulè la, timoun, nou ka wè, pran bèl ti koulè. M ap mete yon ti kal kokoye, pa vide dlo sou li, pa vide ji kokoye a sou li. Se sou kote shake, sou kote shake, ok? Pase ou pa vle manje w frèt. Ok, epi pa vide dlo frèt nan pwason. Pwason, vyann, kèlkeswa vyann sa w ap fè a, pa vide dlo frèt. Pran ti dlo bouyi, kòmsi mwen m sèk pran dlo a tèlman cho. Anfen, so bouyi ti dlo, sa se piman dous m mete, m toufe li. Epi apre la, lè sòs la fin bon, m ap just rache zonyon. Lè m fin rache zonyon an, m ap just etenn dife a, mete zonyon an, kouvri l, paske m pa bezwen zonyon m twò kuit. Sa se yon ti bè mwen mete ladan tou piti. M te gentan mete ten, pèsi, piman, lay fre, tout bon ti bagay. E pwason an te gentan byen tranpe tou. So, vwala. M ka di sòs la fin fèt la, se rache zonyon mwen, mete, kouvri l, epi kite l kuit. Sa se mwen k ap netwaye senk mwen, paske m konnen m toujou, m ap fè manje, m ap lave veso, m ap fè manje, m ap fè pwòpte. So, vwala. Se konsa m ye, m gon OCD ki fò sou mwen. Timoun. Tank m ap fè manje, vle gade yon fanm kwizin nan k ap fè manje, gad kwizin fanm nan. Ayayay, fanm nan pwòp, anfen. So, sa se zonyon vyolèt, m ap mete onyon ladan. Epi, kan m fin met onyon an, timoun, m ap kouvri li, epi m kite chalè lan kuit li, epi m tou etenn dife an, paske m pa renmen zonyon twò kuit nan manje. Epi, whatever vejetab la, depi l twò kuit, li pèdi vitamin li. So, kounye a, vwala, diri an prè, mes amours. Sorry. Fò m pa bo timoun. Diri an prè, timoun, epi m ap pase kiyè ladan la. Ok, so, mezanmi, gade diri a. Oh my God. Guys. Epi pa bliye abòne avèk YouTube channel mwen an, link lan nan bio mwen. Channel la se Alissa Cuisine, menm non avèk TikTok mwen an. W ap jwenn tout resèt, tout bèl bagay. M just fè videyo sa pou montre nou kijan mwen vrèman fè videyo sou YouTube. Sou TikTok la, lè nou lage mwen yon ti videyo tou piti, nou pa jwenn anpil bagay ladan. Men detay sa yo, se sèl sou YouTube pou nou jwenn yo. Nou konnen TikTok se yon kote short. Moun pa pèdi tan gade videyo long sa. Apèn si gen, ka gon de twa moun ki gade l. Mete yon kòmantè si w rive jiska lafen. Ok, so, m di nou sa, m te bouyi yon ti bètrav, dekore ti tèt diri an avèk piman dous, m dekore l avèk, mete ti bouke gani sou li, epi ti bètrav m te bouyi, mezanmi. Gade grenn diri, gade ti grenn li, timoun. Oh mon Dieu. Ah. Sa m fè moun, Jezi, sa m fè nou? Jan m bon moun, papa. Oh. Men manje a, mezanmi, pase yon bon jounen tout moun, mwen renmen nou anpil. Bye bye.